Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Robenson Sucra. E mwen menm ki prezante emisyon Sa w dwe konnen ki pase sou chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon epi paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon. E pou klere n pou kesyon flyers, li pa lòt ke JD Design. Epi nou gen Jeff li menm k ap eseye fè manèv yo pou nou. Jodi an, se yon plezi pou n kapab gen avèk nou se Menèzik e nan kay la, ansanm nou pral fè yon ti pale. Sa vle di nou pral pale sou kesyon datis, bay mizik. Yo, sa k ap fèt brother? Lanmou m pou li pa gen pri li nan mwen l pa ka detwi wi nan bwa l mwen vle mouri fè sa k enposib pou li pa ka viv san li li se lavi. Nou fin konstwi yon bot, poukisa n ap desann? Sa fè lontan n sou bak, di la prezidan sann. Nan blakawout nou bak, pa gen asenisman. Yo pa ka sove yon plant, yo bliye peyizan. Dlo potab s on liks, yo pa jere risk. Absans lapolis, fè delenkans plis. Ole ole matine kiltirèl tout blann devye. Bliye kilti n pwoblèm granmoun fè timoun bliye jwe. Nan kous la, nan reta, tout bagay, tann leta. Plis konsyans, ann met sa. Pou n met. M panse kanmenm se yon plezi pou nou gen sou platfòm nan oubyen sou panèl lan. E kòman ou te entegre mizik e kisa mizik fè de ou menm? Bon, mwen salye tout moun ki pral gade m yo. Deja nou konn non an deja se Seminèzik. Slogan se Egerre gen nò. Bon, pou m reponn kesyon an sou show Revelasyon Production e kòman m te entegre nan mizik. So, avan ke m te antre nan mizik, se entèprete m te konn entèprete. Alepòk, m sonje se mizik Wanito m te konn ap chante. Epi, mizik fè pou mwen anpil. Si jodi a m ka nan show a la, se paske se mizik ki fè w konnen m. Ok. E se vre ke mizik ki fè n konnen w, kisa ou panse ke mizik ka kontribye nan vi yon lòt moun? E kisa ou santi ke, m ta di de sansasyon ki degaje petèt yon moun gon kote ou rive, ou di kèt, ou santi w fyè pa rapò avèk akèy la? Bon, sa ke m ka di de mizik, bon m prale konsa, si tout moun k ap tande mizik kanmenm, mizik rann ou alèz sitou lè moun nan nan tristès, lè moun nan gen bagay k ap travèse l. Mwen menm akèy ke m jwenn, m kapab di mizik an premye paske popilarite m genyen an se mizik ki vin ban mwen l. Se mizik e m kapab di tou mizik, mizik, m gon kote m pral avèk mizik la, men mizik la ap mennen m lwen. Ban m di w, ki eksperyans ou fè pandan depi lè w fè mizik e ou ka di kèt, men sa a, li pa pote fwi pou mwen, epi w di men sa a, m benefisye de mizik? Bon, mwen menm se yon nèg ki gen ògèy, ki gen anbisyon, m pa janm sispann travay. Sa vle di, pou mwen menm mizik pa janm pa pote mwen paske m gon rèv. Paske sa ki pou ou a, se ou menm ki pou degaje l. M pa pral di moun nan pral di mizik pa bay, pa kontinye paske se don m, se talan m. Jeni ki anndan m nan, fòk m fè l briye. Ok. E sa poko rive w gen moun k ap destabilize w oubyen kanmenm dekouraje w yon fwa pandan w ap fè mizik? E w ap jwenn sa. Nenpòt sa w ap fè menm, nenpòt sa w ap fè menm, w ap jwenn moun k ap vin dekouraje w. E se dekourajman sa yo menm k ap pral fè w pwogrese pou w avanse. E kisa ou benefisye, ou reyalize menm depi lè w ap fè mizik? Bon, m benefisye yon pakèt bagay paske si m pral lage yon mizik la, pa egzanp la nenpòt moun ta rive jwenn, m tcheke l pa egzanp, m di a m gon mizik m pral lage la, m ta rive fè yon videyo, yo kontribye yo di a m konnen misye, misye gen talan, yo ban m kòb la san regrè, san plenyen. Se chak jou lanmou n ap fè fayit. Lè w koute pawòl bouch moun isit, nan pale sou do nan ti mamit. Nan bouch yo relasyon n ap fè it. Ou renmen m amò men m pa konprann. Ou bay tout ou menm san m pa t atann. Kado lavi ban m so sanzatann. Reyaksyon m bay degoutans kèt man. Dlo nan je m neye kè Lè m aprann tout sa w fè Ou panse w pa nan kè m Men lanmou m pou ou pa gen baryè. Ou panse w pa nan kè m tou. San plenyen. E ou santi w ap byen vire nan sèn mizikal la o nivo de Lestè? Wi, m santi m ap byen vire. Depi w pale de Semenèzik, tout moun ki tou wè se mwen menm. E depi kilè w kòmanse fè mizik? M kòmanse fè mizik, bon, m pa fè raple dat la non, men m panse ke se lè m te nan Reto. Ok, Reto, sa vle di ke jounen jodi a w fini? Fini. Ou tou stil kenbe l. E ou jwe mizik akostik, ou pa gen pyès enstriman ke w jwe, sèlman chante? Bon, m chante, Men aktyèlman la m ap aprann jwe enstriman. E m kwè se piyano. Ok, piyano pou fè yon maryaj de vwa avèk de bèl nòt. Yes. E jodi an, ou sou e platfòm Revelasyon Pwodiksyon, sa vle di n ap ankouraje moun yo pou y al abòne avèk paj Semenezik e Facebook lan, epi avèk chanèl YouTube lan pou swiv emisyon sa. Emisyon sa l pase madi epi vandredi, 7 è nan aswè. Sa vle di ou mèt rete lakay ou la tout bagay ap vin jwenn ou san pwoblèm. Nou avèk Semenezik, n ap pale de kesyon de mizik. E ki dènye mizik ou gen deyò a la ke piblik la li menm li fou pou li? Dènye mizik ke m gen deyò a piblik la fou pou li. Bon, kòm ou mande m dènye mizik, m panse ke se Jimo. Men mizik mwen ki plis hit, m panse ke se pou vil la m fè l menm ki se Lestè. E ki tit mizik la? Se Lestè menm. Ok, Lestè, sa ki gen anba lan en, anba lan en, yeah. Yeah. Mizik sa konbyen tan li genyen? E ki siksè ou fè avè l? Bon, m fè siksè avè l. E m kapab di siksè a, se paske l antre lajan nan pòch mwen, paske te gen yon pakèt moun ki te rejwenn nou, ki te ba nou kòb. Ok. Ou konprann? Epi sa fè m fyè tou, paske nenpòt sa k ap pase Lestè, yo toujou woule mizik la. Ok. Jounen jodi a, m panse moun yo pral fè konesans avèk mizik lan. E nan emisyon an, e gen anpil lòt moun ki pa pitit Lestè omwen kanmenm ki pral fè konesans avèk ou tou. Sa poko rive w, pandan w Lestè w ap evolye, pa gen yon lòt kote, yon lòt komin ki rele w pou w al jwe? Wi. E, bon, Dèdin. Ok. Dèdin, Gonayiv, yon fwa, m te gen yon pwogram, m pa t ale. Ok. Sa vle di kondisyon pa t reyini? Pa t reyini. Kounye a, kisa ou gen kòm nouvèl pèspektiv oubyen objektif pou ane 2024 la? Hit. Antouka, mèsi. E se te yon plezi. Still toujou rete swiv nou. M panse kanmenm ou p ap regrèt. Mèsi. On love. Yeah. Yeah. Pa bliye al abòne avèk Pwodiksyon. Revelasyon. Revelasyon. Yes. Epi Semenezik, se pa nou, one love. E Bra. Sa, nan relasyon sa m son maryonèt. Ou pa gen lwayote, ou pa onèt. Chak jou lanmou sa tounen on gofrèt. Pou mwen nan lanmou sa gen pil dèt. Dlo nan je m neye kè m. Lè m aprann tout sa w fè. Ou panse w pa nan kè m. Men lanmou m pou ou pa gen baryè. Ou panse w pa nan kè m tou, menm lè w di m peye. Pou ou m damou m size, avè w m vle al viv menm nan lanfè. Yeah, B. Ou konnen ke mwen renmen w anpil. Ou pa. Mwen l pa ka detwi, wi, nan bwa l mwen vle mouri. Fè sa k enposib pou li pa ka viv san li. Li se lavi. Nou fin konstwi yon pant, poukisa n ap desann? Sa fè lontan n sou bak, vil la ansann. Nan blakawout nou bak, pa gen asenisman. Yo pa ka sove yon plant, yo bliye peyizan. Dlo potab son liks, yo pa jere risk. Absans lapolis fè delenkans plis. Ole ole.